Tonnè kraze m! Tonnè boule m! Tonnè kraze m! Pa gen lòt kote, pa gen lòt chanèl ke m prale sou Aktris Ado. Sou Aktris Ado. Paske gen yon bèl feyton ki rele Kondisyon. Si w pa gen bon kondisyon, tonnè kraze m ansanm, pa al sou chanèl sa. Paske w ap jwenn bon aktè, bon aktris, ke w ap jwenn Preswa, w ap jwenn Legoute pitit lòm nan, w ap jwenn Madan Limena, w ap jwenn Silfwiz. Ou wè sa m di w lan? Epi Ado menm kanpe an penpan. Ou wè sa m di w lan? Ti Kanni menm balon dò a, tonnè kraze m, se pa pale. Se pa pale, w ap jwenn tout bèl bagay sa yo. Ebyen, jounen jodi a la a, pou nou gen nan kondisyon kisa pou nou fè? Abòne, pataje, like, ou wè sa m di w lan? Epi pataje l bay tout zanmi w, bay tout fanmi w, epi kounye a la menm, Preswa pral blayi dada l ba ou, epi. Pa konprann lè w ap di m a koze madam Ado pa ka fè. Kòm, èske se yon timoun piti oubyen èske se yon ti bebe la la yo yo pran manje a met nan bouch li m pa konprann. Èske se talè ban m di w, èske Ado li menm li pa gen afè pa l l ap jere? Hein? Vi pa w pa lavi pa l. Tann pou vini cheri, m pa t ka tann pou vini. Mezanmi, m sonje ti pike yo, ti mòde yo. Ou gon jan w mòde m, ou gon jan w mòde m dodo. Apre sa ou menm ankò ap plenyen w. Gon mòde w ap di m gon jan m mòde w. Apre sa ou menm ankò ap plenyen w ap di m mòde w twò fò. Non cheri, ou gon jan lè w mòde m, ou fè tout san m tresayi, san m kouri. Kisa w fè sa? Ah non. Sa la la, pa fè gwo bri ankò non. Ou gon mwen menm, e pa sa non, sa a gen chanm li. Tankou se mal bourik. Lòt jou la, manman bèf la gwo vant. M kontan, m kontan li fè yon ti bèf. M kontan li fè yon ti bèf. M panse se pou m ap ban m ti bèf la. O non, o non Dyego, m pa ka ba w ti bèf sa non, ti bèf sa pou madanm mwen. Sa vle di, mwen chak lè l bezwen m vin la, sa vle di l ap ofri m ti bèf, epi chak lè bèf yo fè pitit, li pa vle ban m ti bèf la. Epi jan m renmen ti bèf, m tèlman renmen gade ti bèf, tèlman, anfen, anfen. Mwen m ta gen yon ti bèf, m ap tèlman pran swen l, ti bèf la ap gra. Ho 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 ho. Oh ho ho ho! Touye! Ou va resi fè kè sou kè! Kiyès sa? E mwen k nan kay la! Sikre! Wi. Ou konn tout kisa m fè? Kisa m fè? Ou konnen se yon fanm ki poko fè pitit pou bay pou tout kondisyon reyini. Aprè kondisyon yo fin reyini. Tout bagay ap set up! Oh ho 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 ho! Malè! Kòm ou te di ameriken li pa achte tout bèf. Frè, oh, kontan ou anpil wi frè. Yeah man. Oh. Ebyen konsa wi, kòman ou ye sa? Kòman sa vin bèl wi, kòman ou ye cheri? Sa gen map pale a Ciara, Ciara pa ka. Kòman bagay yo ye menm? Enben bagay yo la wi frèm. Men sak pase ki fòm ba wè w menm, sak genyen? Enben, ou konnen nou la wi pa sòti. Ok, ok. Pa tèlman mache. E ti fi w la menm, banm nouvèl li. Oh, enben vit la la ba li, li nan, m te voye l fè 2 jou kot Ado a. Ou konnen mwen m t al anba. Bon men sa Ciara genyen li pa ka pale avè m nan la. Ou konnen, fatig, fatig ki fè sa. Fatig, fatig ka fè Ciara sa. Sa se matant li fò apresye l tou wi. Paske ou konnen kote l leve a. Sa depan de kote l leve a. Kounye a la timoun nan li menm ou konnen se nou, se nou raklò li rete. Li pa prèske wè moun. Se moun k ap mache avè l la k ap fè l fè ti konesans avèk granmoun. Ou konprann? Non menm si sa oh. Se paske m leve tou piti nan men papi Anatès ki fè m rele l papa, men m pa kwè se se papa m li ye. Paske jan Ciara viv la, m pa viv konsa. Jan l bay Ciara lanmou, li pa ban m lanmou konsa. M sispèk ke sa. Konprann mwen, manmi? Gade pou vant mwen. M pa ka wè w nan eta sa. Men fon fason, kòm ou ta pral kote madam nan al achte bagay la. Ba yo anpil, ba yo anpil. Mwen m te ka fè plis pale avè w wi Fred men ou konnen matant mwen li twòp mal sèvi avè m. M pap ka ret kanpe la non. Kè m byen fè m mal pou ou wi. Menm si sa, m kwè l ap gade pou sa la jodi a paske ou ka di sa avèk yon zanmi ou te kwaze. Pou ki rezon? Wi m konnen. Pou ki rezon? Bon, se ti moun la ka, m pa toujou ale. Toujou nou pa ka mete w sou moun. Se konsa tout moun ka jwenn ou papa mete w sou moun. Ou pap janm jwenn papa. E vre? Ou pap janm jwenn papa. E sa k fè w ouvè mouda w konsa w kale kò w? M ap di w yon pawòl. M ap di w yon pawòl. W ap di m kisa? W ap wè m s on afè. W wè mwen menm Ado? W wè mwen menm Ado? M pa janm bay moun presyon. Hein? Pou m al bay kabrit yo dlo la, distans midi a pou m vini, pou m wè de kabrit pike, pou m wè yon ponyade de kabrit. Ah monchè, sa e twòp atò monchè. E sa k fè mal la, menm vyann yo m pa ka pran pou m manje. Menm vyann bèt yo non m pa ka pran pou m manje. Sa k fè sa? Oh, te gon kondisyon. E pou byen mwen ye, wa te fè? Ou konn sa Dave, men ou konnen m pap janm mete gèlèt mwen nan bagay ki pap fè m byen. Ou konn sa deja men ou konnen e la nou lekòl ansanm bagay sa yo, sa ka rive m ka pa m ka pa kontinye al lekòl men ou konn rezon an deja. Men m pa kwè bous m ta bezwen fè yon bagay e nan bagay sa wap di a m pa nan tèt mwen. Ebyen whatever, si w ta fè l tou, ou ta chwazi fè l tou, mwen m pap ba w manti. Pandansetan mwen menm, ou konnen m se bon zanmi w nan la, ansyen kondisip ou. Si se nan bagay sa ou ta chwazi met tèt ou whatever. Wè, premye kalòt la lè yo kenbe w, premye kalòt la, premye kout bwa se mwen k ap ba w li. M ap bliye si w te si w te kondisip mwen whatever. Retire bagay sa nan tèt mwen Dave. Se pa sa k nan tèt mwen non. Retire bagay sa nan tèt mwen. M ap pale avè w konsènan de sa m te wè a, aksyon w te fè prezans mwen. Se de sa m ap pale avè w whatever. Paske ou imajine w yon jèn gason w ye. Ou plen kouraj sou ou. Ou plen kouraj sou ou. Ou ka travay, ou ka leve bokit mòtye, ou ka sekle. Pou mwen gen yon pakèt tè nan zòn nan. M pa panse se vye bagay sa ou ta chwazi fè met la nan zòn nan. Dayè ou leve nan zòn nan, ou wè zòn nan pa t janm konn gen bagay sa yo. M pa kwè ou menm k ap vini la tou piti, ki vini tou avanyè la pou ta vin chwazi fè yon move bagay nan zòn nan. Bay dosye sa vag tou monchè. Swa, ah, kounye a ou wè chak ou di pawòl sa la, se e kòmsi sa w ap di a, m di w sa deja, kounye a si yon moun ap tande w la, bon, ou men ou gon vye kay la, yon moun k ap tande w la, li ka konnen Pa gen moun whatever, mwen fò m pale avè w. Ou konnen depi lontan mwen menm, m tankou yon konseye pou ou, m toujou ap pale avè w. M konn sa menn, men si. Epi tou gade sa whatever pran l met sou li men. Poukisa bagay sa yo? Ou pa ka nik, ou pa ka nik abiye nòmal menn. Poukisa gwo vye bagay sa sou w la? Ah bon, men m gade m jis mete l pou stil. Anyen ankò non. Pou stil? Ou konnen yo jije moun pou stil yo tou? Ou konnen nan sosyete n ap viv la yo jije moun pou stil ou? Bon, ou konnen. Gade ke pou devan dèyè tèt ou mare, gwo rad sou ou, valiz, bagay. Ah, monchè, ah. Se li, se li k pran reskonsab Chama, se li k peye lekòl pou Chama, li k bay Chama manje, li fè tout bagay pou Chama. Li di m mal dèyè pitit ou pou m mal dèyè. Talè, mwen menm menm ke Legoute ta di w konsa. Paske Chama lakay la, li pa peye lekòl pou li, ou pa konnen m ka peye lekòl pou Chama? E li pa bezwen paske Legoute ap travay li pa tap ka kite Chama ba w peye lekòl. Non, èske m pa tap ka peye lekòl pou li? Antoulèka, do Chama se pitit li ye, pa fè m pa vin griyen sou mwen non. Oh, m ap griyen m sou ou. Non, pa griyen sou mwen paske se pitit li ye. Ou bliye kiyès, ou bliye kiyès ki mari m? Ou bliye kiyès m ye bò isi a? Si Legoute ta di w paske Chama lakay mwen pa ka peye lekòl pou Chama, m tap peye lekòl pou Chama wè okipe Legoute kap pase w lòd. Kisa Legoute a ye? Legoute pa papa Chama l ye, nonm mwen l ye. Li ka di sa l vle paske se li k okipe nou, li k ba nou manje la. Ah non, pa tap di m sa. Nonm ou. Ou fyè pou di Legoute sa se nonm ou. Fyè pou pa nonm ou. Ou fyè pou di Legoute sa se nonm ou. M tap tande w avèk anpil atansyon. Kòm se e lakay ou ye la, se nòmal pou vin la pou ap griyen ou pou ap ouvè w sou mwen. Se nòmal pou ap rele m madan gason. M pa konprann ou menm non. Kisa Legoute sa ye? Kòman kisa Legoute sa ye a? Legoute, m t ap pale avèk ti mouda ki se sè m. Ou pase l dèyè pou pale? Kòm m wè ou menm ansanm avèk ti mouda, m wè w plis sanble fanm nan nan relasyon an. Men ou jwenn ti bouda ap pale avèm ou pase ti bouda dèyè, ou pa wè li tou pase dèyèw la vre lal kofre kote w la Ado, m pa konprann. Ebyen pou m kanpe dèyè, èske m ka foure kò m nan relasyon konsa? E, m raple m. M gen relasyon moun fouye kò? Pitit ou a te vin la yon sèl fwa. Yon sèl fwa l te met pye l la, se pa ti mouda l te vin wè non. Li te vin wè granpapa l. Depi lè granpapa l fin mouri, m pa janm wè l vin met pye l la. Sa vle di, ou panse se ou ki gen manje pou bay pitit ou sèlman? Tankou pitit mwen li menm, m pa gen manje pou m ba li. Se lanmou m gen pou Chama wi, sa m ka di Chama pou l vin lakay mwen. Lanmou m gen pou li. Ado, sa pa regade m tande. Lanmou m gen pou li. Sa pa regade m. E tanke pitit grand sè. Dayè ti mouda fè yon dezòd. Anyen pou l al fè de twa jou avè m. Ti mouda fè yon dezòd, mwen pa la. Ti mouda pran pitit mwen voye l lakay ou, san m pa menm konnen. Kounya m vini m mande pou ti mouda lè pitit mwen mennen ban mwen, ou vin la, se ouvri w ap vin ouvri w. Bon, depi talè m ap chache Fred, m pa ka wè Fred, m al lakay li, m pa wè l. Bon, kote m jwenn li ankò? Men manman m menm depi lòtrejou, li desann, l al vann m pa janm tande vwa l. M mande matant mwen yon minit, li pa vle ban mwen. M al kot Fred pou m mande l yon minit, men m pa wè l. Kote m ap jwenn li la? Mwen pa dous, ou konnen lè m leve konsa, m wè l fè m byen. Bon, ou konprann. Li fè w byen? Se pa fè w byen m ap pale non. Se fason yo pral gade w la wi. E deja stil ou, ou pa janm pa sispèk. W ap mache, ou mèt ap mache la, w ap gad dèyè, mande w kisa w ap veye, ou pa konnen. Sèl sa m di w Adèvè, mwen menm, sèl sa m di w, wè ou se zanmi m, ansyen kondisip mwen. Depi m ap di w retire bagay sa nan tèt ou tande frè m. Retire l nan tèt mwen. Sa w panse a, e pa sa l ye pou la. M ta swete sa sèlman. M ta swete e pa sa l ye. M ta swete e pa sa l ye Adèvè. Ala kaka mesye. De fou mesye, de fou. Mwen la, men la Dave gade m konsa, Dave di m konsa, gen tè m al sekle pou m al leve bokit manti mesye. De frekan wi menn. De frekan anpil wi mesye. Kounya pou Dave gen kè di m konsa pou m al leve bokit manti pou m al sekle tè. De frekan. Yo tounen kraze m wè, ok, pa gen pwoblèm. Talè banm. Nan la bouk, si m pa t sere bagay sa, si m pa t sere bagay sa lwen la mesye, si m pa t gentan voye l nan kwen an la mesye, m te cho a Dave mesye. Bon si Dave wè bagay sa nan men m, m mouri frèt wi. Mwen la, m pap kontan avè l ankò la non. Kèt, sa m va fè la mesye? Kèt bòs sa gwo pwoblèm l ap ban m menm o manman. Shit! Kounya la, m pa fè bagay sa la mesye, m pa fè dil la la mesye. M ap veye misye depi a kilè sa mesye pou m ap veye misye pou e pou misye antre kite moto a deyò, li pa kite moto a deyò, dòmi m te dòmi an menm. Sa m ta fè la, e kot misye m ta la, misye al ban m dezòd la menm. M gentan wè misye yon nèg ki dwòl li ye menn. M pa konprann ou. Sa e pitit mwen li ye, m fè sa m vle avè l. Si ou ban m prèv ke pitit ou a te konn vin la menm yon fwa, Chama mèt fè 4, 6 mwa avè w. Pitit ou a, se prensès li ye, sa vle di ou menm, ou te pouse pa w la? Pa m nan li menm, se lopital la m te jwenn li. Manman l pa t pouse l. M pa konprann ou. M pa konprann, m pa konprann reyaksyon w ap ban m nan la. Antouka, ti mouda, m pa bezwen konn afè w avèk sè w. Oke? Degaje w pou fè pitit mwen pou m wè pitit mwen la. Ebyen m gentan, m gen pou sèl te rele l wi, m pral chache pou m te di pou l fè sa, Chama sanble rad li m pral dèyè l. Sèl sa m ap di w. Fè pitit mwen monte tè la. Sèl sa m ap di w madan gason, al dè Chama. Legoute sa w pran an. Tankou se moun ki posede tout sa k gen bò isi a. Men li posede sa l gen pou l posede a do. Nou manje, nou manje jan nou vle, jan nou jwenn. Sèl sa m ap di w, biga lè pi mal la ou frape devan pòt lakay. Pi mal kisa? Pi mal, gras a Pi mal nan kisa? Mwen menm e tande m tande w la ou se madan grandon. Mwen sa pa regade m, m pa konn afè madan grandon lan. Lè w di pi mal, m konn voye madanm mwen al dèyè grenn manje devan pòt ou. Si l t ale l t ap jwenn wi. Oh mwen non. Si l t ale l t ap jwenn wi cheri a, ou konn sa trè byen wi. Si l t ale l t ap jwenn wi. Gras Bondye, Bondye fè gras tande. Bondye fè gras, madanm mwen pa janm manke anyen. Kounya ou menm ou pa wont pou vin pale ansanm. E kontan m ta kontan wi pou gen ti sò ki bezwen pou pitit ou fè de twa jou bò kote. Sèvi. Bò isit la, wi. De frè m sa, konn sa ke la, oh, mèsi. Sa va? Kòman w ye la? Mwen ap mache anba, w ap veye figi w sa k pase? Ah, ou konnen, m al lakay ou, m pa wè w non, m al lakay ou, mwen fò la, m mande pou ou, yo di m pa wè w, m pa wè w. Ou te bezwen? M te bezwen w, wi. Epi, m te al lakay ou. Paske mwen, m pati depi lòt jou. L al vann pou matant mwen, m pa janm ka tande l. M mande matant mwen yon minit, li pa vle ban mwen, se joure l ap joure m. M konnen fi sa gen move jan, li tou ap mal sèvi avè m. Bon, ou pale a manman w mande l yon minit. Oh, li pa vle ban mwen. M pa gen kòb sou mwen la, m pa gen sou telefòn mwen, m pa ba w non. Oh, e vre? M ap eseye al yon ti minit epi m ta parèt bò lakay ou a, m ta soufle. Ou ta vini, m ta ba w minit ou ta pale avè m. Ok, pa gen pwoblèm. An pasan, m te byen bezwen w. Yon ti sèvis m ap mande w, men m pa ta vle w konprann sa mal paske se zanmi nou ye. Oh, ou mèt ann ale boo, zanmi ye. Pafwa, ou pa difisil. Ou pa bezwen al lakay ankò. Ou ka wè nan lari paske m pa fin tèlman renmen lè w al lakay. Oh. Ok, ok. So, aprè ou fin gade sa se kole ideyal. Wi. Se konsa. Epi anvan yè m kontwòl ou. Jan m te panse bagay yo te pa konsa yo te vini nan. Jan w te panse bagay yo pa konsa yo te vini an menm. E pa menm sa w vin di m la menm. Yo, ban m di w yon bagay menm. Ou konnen wè mwen menm, devan afè m, m pa jwe frè. Èske w konprann sa m vle di w la menm? Konprann bòs la. M pa pliye m bagay menm, sa fè yon ekip bagay menm. M pa ka konprann ou menm non menm. Pale non, m ap tande w frè. Pou m mete w pi klè, pi klè, m fè, gade, m prèske fè nwit la ap veye misye. Sa k pase? M ap veye, m ap, m te di w, m te di w se yon kou, sa pral fè. M ap gade, m fè nwit la ap veye misye. Mwen di non, misye ka toujou bezwen mwen menm mwen di non, paske m pa konn wè pitit ti sèl vin la, mwen di non mwen menm. Se sa m di mwen menm. Se mwen k gason isi a la. Pa gen pwoblèm. Se mwen k gason isi a la. Pa gen pwoblèm. Ou menm. Foli m genyen. Nan fwaye pa w la. M ka gon Ciara konsa. M ka gon Ciara konsa pou pitit mwen epi kounya la m bezwen pou pitit moun fè de twa jou lakay mwen. Ado ban m di w, nan fwaye pa w la si se ou k gason, mwen isi a mwen k gason. Ou tande? Toujou kèk vye nèg tèt atè, bòbòyò, w ap dirije, mwen isi a mwen k dirije. Sa m di a e li k pou pase. E li k pou pase. Ban m di w pawòl. Bon, ou konn ou gon bòbòyò nan men w vre, fò w ap griyen dan w. Ou konn ou gon mawozo nan men w vre, fò w ap griyen dan w. M oblije ri w wi. Se nòmal pou w ri m. Mwen Ado m pap janm nan yon relasyon pou m pa dirije. Ou pa konnen m renmen dirije. W ap vin gate l la a? Ou p ap gate l. Ou p ap gate l. Ou konnen tou, li konnen si l ta gate l sou zantray mwen l ap pase. M pa t konn se dirijan tout te ye, dirije mache non. Epi fè rapid wi, m fin pale avè w wi. E menm gentan, e poutèt sa m te rele m te di pou mwen menm panse l vini l vin la l t ap li tou vin avèk Chama. Mwen l vin san Chama wi. Mwen m pa nan radòt sa, wè m pral sòti la rete m antre la, si m pa wè Chama la w ap wè, m ap kraze la. E m p ap kraze la san ou non. M p ap kraze la san ou non, m fin pale avè w. Pardon mèt se a nou menm kap pale ou pale moun nan e li k okipe pitit li li bay pitit li manje eske sil di mal dèyè pitit li e pa pou mache mal chèchel oh m pap ka kite chama lot bò a non e bagay sa sim kitel la lap vin pi grav pou mwen oh moun nan okipe pitit li sil pat okipel ok li okipe pitit li li bal manje maten midi swa kounya li di mal chèche pitit li pou m bal dèyèl m al chèchel. Oh kòman sa fè ou pa si w pa vle pou m zanmi w just di sa paske m pa ka ou pa ka se zanmi m pou m pa wè w pou m al lakay ou ou di piga m al lakay ou ankò poukisa? Chama, sonje depi lè mwen avè w nou t ap zanmi, m te toujou di w n ap zanmi pou jis lè nou youn nan ta mouri, se lè sa nou p ap zanmi ankò se sa m te di w, m pa wè pou kounye a. Si m di w yon bagay sèke gon rezon, se paske m ta vle toujou zanmi avè w ki fè m ka chwazi pou m pa al lakay la ankò. M pa kwè. nou ka toujou zanmi. Bon, dayè kraze mwen vle kraze relasyon an, ou pa wè kijan pou di m sa. Pa vre Chama, ou deja konn ki, ou konn kijan m ye, se paske mwen vle toujou wè w, mwen vle toujou zanmi avè w ki fè m chwazi di w pa al lakay la. Enben kounya lè m bezwen pale avè w la, se pa nan wout nou kwaze, nou pap ka pale? Bon, m ap fè wout bò lakay ou a souvan pi byen nou ka wè. Oh, fè wout mwen pa fè sa. Konnen ou pa konn matant mwen sa. Non, se pa lakay ou m prale, men si m ap pase m wè, n ap pale, n ap pale, men ou pa oblije al lakay la ankò. Matant mwen pa mal pou sispèk non. Tèt chaje. Apre sa, lè w t al lakay la, ou te jwenn moun lakay la paske mwen m pa t lakay la. Oh, m te byen, m te byen bezwen la tou pou sa tou wi. Tankou sa w sot di m nan la, ou di m piga m al lakay ou a, se konplo ou menm a Fòla, e pa vre? Tankou lè w di konplo mwen avèk sè m nan. Oh, m al lakay ou, e pa de koze Fòla pa di m la non. Ou konn nèg sa son nèg tèt cho, pawòl li pa la, pawòl li pa lave, son nèg ki toujou ap pale. Nèg sa tankou moun ki fou mwen m pa konprann li non. Ok, men klase l. E ni tou sa l dwe mwen sa m pa, m pa bezwen antre ladan paske m konnen pa pawòl se li l ap pale. E se son nèg konsa li ye. Enben ok. Dakò, ou di m, ou di m w ap, w ap, w ap soufle pou ka ban m minit la, m pa bliye m non. Non, m pa fè sa wè. Se sa m pral tcheke la m wè si m ka jwenn minit la pou m ka fè sa. L ap fè m byen wi paske m pa konnen M pral eseye pa fè sa. Men m pa prese. Dakò, pa rete nan wout. M pa rete nan wout. Dakò. Se pou fanm lapès konsa mesye. Pou ti nyès ou. Ou mande yon minit, manman n pati, manman n poko vini pou n konnen sa k pase manman n ou pa ka ba li l. Gen moun ki gen kè wi mesye. Gen moun ki gen kè. Antouka, ban m al chèche m wè si m ka jwenn minit la, m ka mete l la. Bon, misye antre, misye pa antre menm. Gade, jiskaske dòmi pran m. Bon, lè m reveye, misye gentan met moto a anndan. Yo, ban m di w yon bagay, lakay manman w a papa w ta pral dòmi an men. Pa konprann misye menm. L ap veye yon nèg li dòmi. Bon, sa ou ka eseye. Yo, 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 eh, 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 eh. Se pou m di w byen la, m pa gen kòb nan men m la. E materyèl la m pot pou ou sèlman, pou kenbe l mwen, lè m, lè bagay la tonbe, m ap tcheke w. Oh, sa vle di, di mwen nan men w, ou pa fè dil. Sa vle di, ou pot materyèl ban m. Ou ka eseye konprann mwen tou, bro. Ou ka eseye konprann mwen, men. Ou annik jis vini, men, epi ou ap fè yon fucking shit bagay, men. Ou ka eseye konprann mwen. Ban m materyèl. E bon sa, menm vid la, mwen ti bout la nan men, ou ka lage nan men. Mwen fini wi. Ah, ou fini? Enben, ann ale non, kot matant ou? Li dèyè a wi, manman. Oh, enben, ann ale non, m ap kwaze avè l dèyè a paske m pa ka al avè w san m pa wè l. Jan matant mwen di manman. Enben, Ado m ale wi, ou konnen. M pa ka kite l si se ou konnen, ou wè m gentan pale avè w deja, ou konn pwoblèm nan, m pa ka kite l. Men ok pitit ou se pou ou li yo toujou di sa manman e mèt kabrit mande kabrit li plenn pa plenn se bal wa bezwen gade sou tann dat ou tap gade kabrit la e pandan l plenn nan mèt li mandel ou te gen lespri yon ti kabrit mèt kabrit mande w kabrit li plenn pa plenn se bay li bay li men ok pa gen pwoblèm ou ale cheri lè gran fanm ak gran nèg yo deside pou vin wè m wa vin wè m. A matant map vin wè w. Enben ok. Toujou ap pale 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 bagay ou menm Ado ann ale pitit. Mwen pou m ta fè yon bagay sa la frè. Fòk ou ta pote isi la ban mwen zanmi. Se konsa, e si m ka fonksyone san manch nan men m konsa? Kòman si w ka fonksyone san manch nan men w lan zanmi? Yo, ou gentan gate sanm nan. Franchman menm, ou gate sanm nan. Yo, m pa t janm konn se konsa w te ye non men. Tout on fucking fanm ki pete tèt ou bagay, epi afè m nan men w menn, w ap dòmi avè l menn. M pa bezwen retounen sou bagay sa ankò, ou gentan konn sa ki te pou fèt deja. Sa k pase? Ou pa di m anyen, e sa w ka lage dimanch la nan men m? Gen de chwa. Swa fè dil la w tout kòb mwen ban mwen, swa m visye w. Bon, sa, m pa ka fè dil la san kòb, bon, san manch lan menm. Ou pa ka fè l san manch lan menm. Ou pa ka fè l san manch. Sitou bòs la. Ya. Ya avantaj sa mwen ba ou. Ou konprann sa m vle di w la? M ba ou l. M ale avè ti pati se kokobe nou. Ou konprann sa? Ok. Li fè lè pou deplase, wi men. Yo, fò kontwole dèyè a, wi. 6. Shit. Sa banm sans wi la. Sa banm sans. Sa vle di, malgre m pale a nèg la byen, li pa ka konprann mwen. Ou wè pou l prete m zam sa la, sa bare di, e pou l prete m. Pa gen pwoblèm. Epi ou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ala lavi papa. Ti bout la te la ansanm avè m byen pwòp wi. Li la ansanm avè m byen pwòp wi. Lòt la wè pitit li pa ka rete kay moun. Sa l di a gon pa de verite wi. Paske li fè konnen Ciara pa janm al lòt bò a. Si m ka bay menm yon fwa Ciara t al lòt bò a, l bay yon lè m pou pitit li a fè nenpòt katouka kote. Men Ciara pa janm al wè yo depi lè gran papa gran papa Ciara te malad, Ciara te pase nan lakou a. E se pa manti. E gen bagay Ciara fè e pa mwen ki leve Ciara konsa. Ciara menm menm e ti mouda Ciara pa vle di bonjou tanke matant li. On moun ka panse se mwen ki fè Ciara leve konsa, se pa mwen. E m toujou ap di Ciara, lè w se jèn tifi gon jan pou ye. Mwen m kesyon m toujou ap poze jan m wè Ciara dwòl, jan l ye a èske gen ti gason k ap koze avè l. Paske yo di depi tifi a gen ti gason k ap koze avè l, li gon jan li vin dosil. Ciara sa toujou dwòl, li toujou deng wi. E malgre w mèt pale ansanm avè l li pa konprann non. Pitit la k te la son apri m te ye pou mwen. Gen bagay m te plis ka jere pandan l la. Ado, m konnen w pa janm konn sèl mwen. Nan A pa bon w ap pran plan B. E si pou w itilize tout plan yo nèt w ap itilize yo pou w fè sa w konn. Monchè frè wi, m kontan wè w anpil, m kontan wè w paske nou pa kwaze menm non frè m. Se pou di w pa wè w menm, pa konn sa k regle, sa k pa regle. Men nou la avèk jaden yo, n ap bouje tou, tou, tou. Se la pou nou la, nou pa ka pa la. Paske jan peyi sa ye a la, si yon moun ap pran pòz ou la, ou menm k ap wè l. Ou menm k ap wè l. Monchè Ana, depi lontan ou konnen depi m wè w fò m felisite w monchè, m wè w pa lage bay non. Ah, yo. Ou pa lage bay non, avèk ti bredjenn ap pran pòz yo ka monte sou la la. E vre, gade, gade, gade non. E vre. Gade byen pou wè non. Ah non, m sezi. Sa ou wè la, fò l rete sou senti w wi. M sezi. E vre? Ah, ti bredjenn bonè avèk frechè atè. M ap frape yo. M ap frape yo. Mwen, se pa byen vre, ou konnen. Ap pise nan raje a, tout jounen m ap sakle. Monchè. Sa vin fè bèt yo, mwen pral chanje yo, ou ba yo dlo. Mwen di w, m gen bèt, m gen jaden. Monchè. Ou pa lage bay ou menm. Ou toujou frèch. Monchè, m p ap ba w manti menm papa. M gen Ado nan men wi. Se vre. Ado sa a, Ado m te konnen lontan an, se pa li menm. Sa w di m la la? Oh, Ado, Ado chanje avè w? Ah bon frè, m p ap ba w manti. Lè, m pa konnen sa k pase nan tèt Ado. Kounye a, Ado se afè pitit li li regle. Li pa regle, li regle afè menm ditou. Bon, kounye a, bon, men yon ti grate tèt. Pou Ado ban m yon ti grate tèt, se nan fòse. Bon, Ado prèske pa kouche kote m ankò. Se avèk Ciara, se avèk Ciara. Sa Ou konn sa m ap di la? Sa la. Mesye. Ah, Ado se. Nan lajounen la, Ado pran swen fòk ti manje byen bonè ba ou grate. Se ka jèn wi. Se ka jèn wi. Ah. Se ti bagay sa frè m. Sè byeneme. Monchè mwen m p ap ba w manti frè m. Genlè se ou ki gen fanm. Ah monchè. Se ou ki gen fanm. Wè mwen menm. Ti malerèz mwen la. Mwen menm di ti mouda agoch, li agoch. M di l adwat, li adwat. Se sa, se sa. Bon, ti mouda tèlman pran swen m. Se mwen k ap di ti mouda non, ou pa ka fè sa ti mouda. Tande, depi sizè ti mouda sou ke m. Ti kafe a gentan fèt. Ti rat mwen gentan la. Men moun k ap viv, men moun k ap viv. Se konsa moun viv. Se konsa moun viv. Ban m di w Ana. Wi, jodi a yon bèl okazyon pou m pale avèk papi Ana. Jan Lori te di m nan, menm si se nan lari pou m veye pou m pale avèk papi Ana. Wi, paske m pa ka pale avè l anndan kay. Akoz madanm Ado, m pa ka pale avè l. Paske madanm Ado di avèti m, li ta wè m kanpe ap pale avèk papi Ana, sa m pran se pa m. Wi, Bondye. Jodi a valè bagay m gen pou m di papi Ana. Hey, m ap kanpe la pou m tann papi Ana fin pale pou m ka rankontre avè l. Paske m gen anpil bagay pou m di papi Ana. Ban m di w Ana. Otrejou ti mouda tèlman fè m sezi, m manke kriye wi. Pandan m pisto, m ap sakle ti tè a bò kote Anelson nan pisto. Ok, ehe. Lè m gade m wè ti mouda k ap vin nan sèvis mwen. Ti mouda pa ka tann vin lakay non. Pa ka tann. Ah, Ana, bagay yo, ti mouda tèlman pran swen m. M wont m di ti mouda. Ti mouda wi. Li bwat manje a ban m nan raje a. Mesye, gade wè, wè, nan lavi sa, fò pa inyore moun. Paske gade ti mouda kounye a, ki gen mari l, ki se k ap okipe mari l. S on ti fi papa ki te manfouben anpil wi. Li te lè l te tan pou te jwenn ti mouda sa. Kòman w di inyore moun nan? Ah, oh, valè nèg ki t ap koze avèk ti mouda monchè. Yo te wè ti mouda se manfouben l ye. Kounye a jounen jodi a, men ti mouda. Men jounen. Bon, mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Bondye k fè nèg yo te wè ti mouda manfouben. Pou l te ka vin jwenn mwen, pou m te ka fè l moun li ye jodi a. Monchè Ana, se nan zizi e zong long ou pran. Sa vle di, lè w wè yon fanm, ou wè li manfouben, ou menm ki gason ki se bon gason an, ou ka chanje l. Ou ka chanje l. Ou ka chanje l. Ti mouda sa m gen la, m p ap bay li pou nenpòt moun yo mèt, ou wè, gade, yon fanm mèt te ka rache tout dan m pou l met lò pou mwen, kite ti mouda m la. Sa w di m lan lò wi. Kite ti mouda m la. Se yon bagay ki pa fasil. Lè w jwenn yon fanm ki sansib pou vant ou. E pa manti. Li sansib pou rad ou. E pa manti. Li sansib pou kòb ou. Woy! Si w wè m bay ti mouda. Kòb tou wi. Si m konnen fanm renmen kòb. Si w wè m bay ti mouda 1000 pyas sa. Ou pa bezwen pè non. Aprè yon semèn, m panse pa gen anyen ankò. Gen kòb ki. Li kout li janm pa sere. M ap ba w konsèy. Pou demen. Depi w wè fanm nan konsa, ou ba l 1000 goud. Ou wè l toujou ap jere 1000 goud la. Mete yon 1500 pyas sou li. Tande, w ap jwenn kòb pou menm pou kenbe tè. Ou jwenn bagay? Wi, Ado. Wi, Ado. Oh oh Diego, m pa konprann. Kouman w vin chita la? Ou pa wè pa gen yon ti kras dlo anndan? Diego avè w m ap pale wi oh. Sa w di a? Ou tande sa m di la, pa gen yon ti kras dlo anndan. Repete sa w di ankò Chama. Pa gon ti kras dlo anndan, èske w pa konnen pou al pran dlo met anndan? Ou pran m pou ti komik? Oh. Èske w tande sa w di a la? Di m èske w tande sa w di a? Ok, tou nòmal pou w ap pase m nan betiz. Fò w pase m nan betiz. M pa konprann ou, depi lè w vin la ou pran moun pou, ou pran m pou makak, mwen Diego, jan m entèlijan, ou pran m pou gwo zago, pou sa m pa konnen. Lè w te. Lè w te bò kot matant ou a lòt bò a, kiyès te konn al dèyè dlo? Bon, m pale avè w, kot matant mwen ak kot manman m nan pa menm non. Ou konnen depi m kot manman m nan, li p ap kite m al nan dlo, li p ap kite m fè travay. Ou konn sa deja. Ata menm rad mwen e li k lave yo. E tou nòmal si m t al kot matant mwen an pou m te fè sa yo, paske matant mwen se yon moun ki dwòl li ye. M konn pa vle fè yo, e fòse l fòse m. Men kounye a ou pa gen ni dwa pou w ap pase m lòt bò dèyè m lakay manman m, oke? Wè Ado, Ado ap fè m monte yon kalvè pa do la. Depi w wè m al anba lavil la m fè yon ti djòb. Vini m vini, Ado toujou di m konsa ke, ah, cheri, m t achte bagay, m te fè manje pou timoun yo, m te sesi, m te selo. Bon, sa m vini an pa menm ase pou m ta fè 2 jou poze. E sa k fè w wè m antre nan laj konsa? W ap monte yon kalvè. M ap monte yon kalvè. Men, wè sa m t ap di w la, konpè a la. Wè si medam yo pa t de sè, sa k t ap pi bon pou nou la? Konnen ou menm, ou plis an aj pase m. Nou t ap boukante wi, m t ap. O, monchè, Ado wi. Mezanmi, li pa bon wè konsa frè m. Jounèlman, li grate tèt mwen. Se mwen wi, dife limen wi. O, non monchè, li ta ti mouda monchè, mwen menm sa m fè ti mouda. Non, m pa t ap ba ou tou non. O, ebyen, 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 gade, nou de frè nou ye, monchè ret nan liy ou. Depi yon moun nonmen non Ado mal la, mwen m gentan pa sou ou wi. M gentan pa sou ou wi. Se pran menm grenn nan bouch ou la wi. M konnen wi. Kote m ta met ti madanm mwen sa ki bon pou sa m ta fè. Kote ti madanm ou? M ta pou kote ti mouda. Ti mouda tou lèd. Ou wè Ado son bèl fanm li ye? Ou wè Ado son bèl femèl? Hein? Ou wè m sanble avèk ti mouda? Èske m sanble ak ti mouda? Non, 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 pa fè sa. Oh. Non, w ap mal pale. Non, w ap mal pale, non. Non, non. Serye. Kenbe nan limit ou. Kòman w fè di madanm mwen lèd? Frekan. Kòman w fè di madanm mwen lèd? Ou wè m sanble avè w? Gade. Ou konnen rad sal sou ou. Ou wè mwen menm gade m byen pou wè. Bèl fanm nan. Se pa sa k deyò a, non. Sa k deyò a? Sa m ba w regle avè mwen. Sa m ba w regle a di man nou an. Sa m ba w regle ke moun k ap fout demi gwòs li a. A demi gwòs li a fout sou mami diri a. Ou fèk kòmanse wè. Sa pa fout fè anyen. Oh, mè wi. Sa pa fout fè anyen. Ou pa menm gen sa a. Ou wè sa a sanble avè nou? Èske sa a sanble avè nou? Hein? Oh. Ou pa fout fè sa a moun monchè. Frekan. Oh. Mèsi. Oh, mèsi pou kisa? Mèsi. W ap arete mwen nan manje san grès ou yo? Eh, pa gen pwoblèm. Ala frekan, pou m bouke de ti mouda ankò. Si oh. Mèsi frè m, mèsi. Vye granmoun sa yo, yo pa konn fanm. Ou wè kèk fal la wi Ado dwe ba li la. Malgre Ado ap maltrete l wi, li moutre w Ado bèl, Ado sesi, Ado sela. Aah madanm mwen, jan madanm mwen konn 10 dwèt li, pou vagabon ap trete madanm mwen lèd, madanm mwen bèl ni deyò ni anndan wi, ou gon vye madanm nan men w kap fè w pase mizè, ou wè tèt li Ado grate, e ou wè sa la, tèt li Ado grate. Mezanmi m panse se wout sa wi papi Ana fè. Gade l fè yon lòt wout bon m al kote l fè van. Anben mwen m kòmanse gen nanm. Lè w bò kot matant ou a, se ou menm, chak jou se ou menm m toujou wè. Chama pa vin nwi tèt mwen la, pa ou wè, ou wè m ap kabi cham la, ou vini, ou vin reveye m. Bouda e sa w ap di yon chanson m ye. Lè m te kot matant mwen, m di w sa deja, m di w e tou nòmal pou m al, lè m kot matant mwen pou m al dèyè dlo, paske matant mwen ou konnen se yon moun ki dwòl li ye. Anben mwen tou nòmal tou, tou nòmal tou, m sot ba bèt yo dlo, m sot wouze jaden. Kite m chita, chita m, kite m pran repo, pa vin plenyen nan tèt mwen la, si w pral dèyè dlo, ou bezwen fè travay, w al dèyè dlo. M pral dèyè dlo, epi sa w fè bouch ou di la, si m bezwen fè travay, ou konn wè m abitye fè travay la. Anben mwen ta fè w pou kounya la? Ou konn fè, ou ka fè. Anben rat pinèz ap deja ap vin mòde nou la. Ok, ou pa al fè, ou pa al fè m konnen manman papa m pa nan sa. Lè w fin kòmanse. Bon. Yo pa konn ankò? Manman papa pa kisa? Lè yo kòmanse ap vin wonfle la bon. Wi, manman nan papa la vin wonfle. Mwen. Ou tande sa m di. Mwen, manman. Chama! Gade, e zèb m ye. Ou wè zèb la depi yo taye tèt li yip, nan bon kò. Li repouse ankò. Depi yo taye bouda l, yip repouse. Zèb bouda m ye. Depi yo bat mwen, afè, afè. Ou wè kounya? E sanwont, epi si w vle w pral pran dlo a la, wi, m pa pral nan dlo. Chama, wè, Chama, wè. Wè m mande krache nan fyèl mwen pete bouch mwen Chama. M pap leve w. Krache nan fyèl ou pou ta pete. M raple m dan m, lè m t timoun m ap fè jwèt konsa e pa ti bagay non. Lè w timoun w ap trennen, w ap trennen bagay konsa e pa ti alèz ou pa alèz non. Yo! Ye! Alo! E pa mwen fè? Ou wè l deja, mwen di sa. Oh, m wè l deja, sa k pase? Ou wè Wadèfè, mwen di, èske pa, èske Wadèfè, ban m pale avè w, ban m pale avè w. Wadèfè, m bezwen pale avè w pou w konprann mwen. Tankou lè w ap mache avèk kouto, tankou kouto nan men w konsa, se bagay ou bezwen fè moun fè w. Wadèfè, m bezwen pou w tande m. Wadèfè, depi lontan m konnen w nan zòn nan, depi lè manman w la, manman w te la, ou pa t janm vle aprann metye, ou pa t janm vle gen yon bagay pwofesyonèl nan men w. Non plis m ap leve la ankò, papa w vin mouri nan zòn nan, sa te vin pi mal pou ou. Men Wadèfè, si m gon planch atè, se ou k mande m pou leve planch lan pou mwen. Ou pale avè m, ou di kanni, ou byen, ou te byen fè kè m kontan jwè w rele m grenn kanni, ou di grenn kanni, ban m leve planch sa a pou ou, paske m te pou grenn kanni. Enben Wadèfè, m peye w pou leve planch lan, ou file m, ou pran de twa ti grenn planch ou met anndan, ou pa janm pran planch lan, ou pa janm fè anyen, ou pa janm tounen, m pa janm wè w, men kounye a menm wè w la ou fè, ou fè agranman. Ou met yon pakèt bagay sou ou tankou moun ki nan madjawe. Men m bezwen pale avè w Wadèfè, pou w eseye konprann, paske kenenpòt sa w manje k pa pou ou, w ap peye sa kanmenm, w ap mouri mò dyare. Si jodi a w ap viv, ou pèdi manman w, ou pèdi papa w, ou pa ta dwe mouri, men jan w ap fè a se tankou yon moun ki ta dwe mouri tou. Paske lè yon moun pèdi manman l, li pèdi papa l, li ta dwe mouri paske ou pa ta dwe ret sou tè sa a. Men Wadèfè mwen menm sa m bezwen pale avè w, m bezwen di w jodi a m rankontre avè w, fè jan w jwenn pou renmèt kale m kòb mwen. Si m fini radòtè nan kisa? Wè ti kanni. Enhen. Wè kòm ou deja, kòm ou te gentan di l deja. Enhen, m ap tande w. Fò w swiv byen, Wadèfè chanje. Wadèfè ou ki te la yè a, e pa li ki la jodi a. Tande m frè m. Wadèfè ki te la yè a, e pa li ki la jodi a. Wè, gade, wè la, m pa bezwen di w anyen. Wè, wè m met ajou. M mande Bondye pou krache nan fyèl mwen, pete bouch mwen. M pap janm pran yon tab. M di w la. Non. Pou mwen, m vini m ap poze l. Nan moun dwa tout manman w lan. Nan moun dwa tout manman w lan. Moun ki sa? Moun ki sa? Ou pral byen a tout manman w lan, tout papa w lan. Ah, gade, gade. Ale, gade tifi. Vin fè moun pè la. Ras manman w. Sanble a dyab. Ni ou menm ni manman w tou nwè. Hey, mwen pi bon, hey, mwen pi bon nan fanmi an. Mwen pi bon nan fanmi an. Mwen pi bon nan fanmi an. Bon, ni ou menm ni manman w de baka. Sanble a tou dyab, tou nwè. Mwen pi bon nan fanmi an. Hein? Epi ou gon papa w ankò tou long. De zago l rete konsa, fè 11 11. Lè l ap kouri wè, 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 wè jan l rete konsa. Reyon bekàn yo ap jwe. Mwen pi bon nan fanmi w ap reste avèk, w ap reste avèk en gwo gason nan fanmi an. Bèl gason konsa, w ap reste avè m, sa vle di w ap vin pran m pou restavèk. Mwen lè m wè m ap fè pa, lè m ap fè m pase mizè la. E mwen pa vle revandike. Si m revandike paske m pa gon kote m prale, m p ap pran, kounya m p ap pran sa nan men nou. Kounya la ou panse mwen pral dèyè dlo la? Anben Chama, anben Chama m ret avè w vre. Anben Chama m ret avè w ni ou menm ni manman w, ni papa w la m ret avè nou. An kounya m sot ba bèt dlo, m sot m sot m sot chanje bèt epi m tou pase nan jaden an menm moman m tou m tou wouze. Kounya pandan m ap kabicha la ou parèt w ap vin di m mal pou m leve m al dèyè dlo. Anben Chama, anben kisa Chama ye la? Anben Chama, Chama granmoun nan nan. Matant mwen pap di gwosè bagay sa non. A tout tonton m pou Chama ap ouvè bouch li, ap vin di Diego al dèyè dlo. Genlè djòl li pa tranble. Li di la. Gade m gade l, wè gouye m gouye pou li la, m pa fout li kèk kabòk pou manman l avèk papa l la pa vin grenn yo la. Ki fè m pa fout li kèk kabòk. A li gransè avèk figi moun ou pou m al dèyè dlo. Sa vle di li pa ka leve zago lè l bò kot matant li al o bwa la. Gade, sa fè nèt. Lave veso, bwote dlo chak jou m pral nan sous la. Men pou le moman kounye a Chama vin gredann pandan l vin la, o pou m al dèyè dlo. Anben timoun Chama, kèk kout pye m pa fout li wi. Ou wè m gouye pou li, kèk kout pye m pa fout li. Ou konn timoun gen moun ret avè l la. Tout pou m wè li menm a manman. Enben Wadèfè k te la jodi a se pa li k la, Wadèfè k te la yè a se pa li k la jodi a, Wadèfè pou Wadèfè, menm dèfè a, Wadèfè silvouplè kale m lajan, Wadèfè silvouplè kale m kòb mwen, Wadèfè silvouplè m di w, sa k pase, sa k pase, m pè w, m pè w, m pè w, gade w kaka kisa, enhen, m wè l wi, m wè l, sa k pase? A pa plastik. Wi li pa plastik. Li pa plastik. Se yon fè l ye. E gen bagay ki pi bèl ke sa toujou. Enhen. Wè? Enhen. E gen bagay ki pi bèl ke sa toujou. Wè l? Wè l? Enben, Wadèfè ban m. Wi, m ap tann. M ap tann. Poukisa w pran l? Wadèfè ban m di w. Wadèfè ban m di w. Menm ke w ka tout gwo gangstè, menm ke w ta tout gwo vòlè, men depi w piti w bay figi vòlè vre. Depi w piti w bay figi vòlè. Depi w piti w bay figi odasye. Men wadèvè, sa pa t ap janm ta demoutre w ke w ta nan eta w ye a. Wadèvè m bezwen pou w konprann. Si w t ap vòlè moun, se pa mwen pou w ta vòlè. Paske se la a ou leve nan men m kòm timoun. Ou te konn kaka nan men m. Ou konn fè bezwen w nan men m. Si jodi a manman w ak papa w mouri wadèvè w ta vle tounen yon gangstè, se nan yon lòt zòn ou ta dwe gangstè. Men w pa ta dwe gangstè pou moun nan zòn ou. Non, wadèvè, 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 konn kòman w ap pale avè m. Konn kòman w ap pale avè m. Kounye a, m wè w ap mache ap. Wi, m ap tande w. Gade, ou wè kòman w ap pale de kòb, kòm sa, m pa konn pou pa de ka jwenn. Papi Ana! Papi Ana! M bezwen w wi. Oh, sa gen? M bezwen w. Sa k pase? Vin non.